Jenn gason n ap gade la, misye rele Valery Bauci. Misye se yon jenn imigran ki soti Ayiti a laj de 7 an, sa vle di la, misye li menm gentan antre nan fè fwod ki rele PPP loan, se yon kòb yo prete la pou ki pwoteje pwogram biznis akoz de COVID-19 nan ki se kowona ki te frape. Nou konnen gen yon kowona ki te soti, m pa konnen kote soti lan ane 2019, jiska prezan la toujou. Ebyen se menm kòb sa ki la, kòb sa te la pou li pwoteje biznis, pwogram biznis yo. Misye li menm li prete 2.1 milyon dola. Misye li menm pa wè sa l fè avèk kòb sa li menm, li menm se al achte bèl machin ki se Lamborghini, achte bèl mont ki se Rolex, achte bèl rad, n ap wè, se n ap gade Instagram misye pou nou wè byen, n ap wè nèg sa li menm se ton sou ton li abiye. Ebyen tonton pa m, m p ap ba w manti, pa panse se Ayiti w ye la, ebyen leta li menm yo p ap veye tout tranzaksyon w ap fè yo. Misye li menm arive chaje paske li menm li se yon kriminèl ki chaje, ki pran 2.1 milyon dola. Sa vle di misye li menm li kapab pran 127 lane nan prizon. Sa vle di yo pral mennen plis envestigasyon sou misye. Si misye koupab, misye ap pran 127 lane nan prizon. Sa vle di pa la, yon nèg ou gen 27 lane deja, sa vle di misye menm li ap tou pase rès vi l nan prizon, misye menm tou pase nan prizon, tou mouri la, lè l mouri y ap annik antere l. Sa vle di gen anpil moun toujou k ap pran, se pa sèl misye k ap pran, n ap wè anpil nan moun sa yo menm yo pran lajan PPP loan nan, sa yo fè avè l, yo pa gen biznis, yo di yo gen biznis, yo kreye yon fo akawont, yo di yo se antreprenè, sa w tande a la, yo leve yon mas kòb ki se PPP loan pou yo al byen banboche, byen pase, ebyen se chay la, twòkèt la dèyè, tout moun ki ap pran kòb PPP loan ki pa fè anyen avè l yo, ki panse yo p ap vin nan deyò la, ebyen ou mèt ranje chèz ou, y ap vin sou ou kanmenm. Sa vle di pa la, lè ou pran yon sòm kòb konsa, ou pa fè anyen avè l, ou al achte bagay sa yo konsa, ebyen ou pran leta pou makak. Ou panse leta p ap gade tout tranzaksyon ou fè yo? Sa vle di pa la, nou menm Ayisyen, se sa fè nou menm nou kraze Ayiti konsa, se pran kòb al fè tenten avè yo, epi tou nou menm nou lage peyi a lan tchouboum. Ebyen frè m, leta ameriken li menm, li mete men sou ou. Alò nou menm, nou menm, si n ap gade misye byen, nou wè misye rele Valery, Valery, Valery Bauci. Misye pote yon bann kòb, se pa anyen fè avè l. Antoulèka, misye se te yon jèn antreprenè, li t ap byen pase oparavan. N ap wè nan 3 lane de sla, 2017, 2018, 2019, misye te gen yon total de 3.6 milyon dola rekòde sèl antanke jèn, yon jèn imigran ki te soti nan peyi Ayiti. Antoulèka, se te sa m te pote pou nou. Valery Bauci, bon kouraj frè m.